k ap gade, m ap di nou sa. Wè yon moun k ap rantre nan HMI, yon jèn atis k ap rantre nan HMI. M ka di w sa jodi a. Ou petèt ou ka panse se frem m ap chache oubyen m ap chache senpati, li pa sa ditou. HMI sa w wè la, li gen anpil bèl atis ladan l, anpil gwo atis ladan l, men konsa tou, li gen anpil bagay kòm mistik k ap bouyi, k ap bwase ladan l. Ou ka vini, ou ka vin nan HMI, ou gade w wè ou dekonsantre, ou pa sou fè mizik ankò. Epi chak lè w vin fè mizik, ou gade w wè, ou al antre nan yon sal, si sal la gen 500 moun, ou wè nenpòt 700 moun ladan l. Se HMI pa jan n panse l la. Mwen menm avèk Bedjine, pou m eskize, nou gen anpil atak mistik nou jwenn. Ah wi? Yes! E jan m te di sa nan yon emisyon ki petèt poko sòti, gon lè m pral jwe la nan Miami an la brother. Pandan m pral, m fin rantre nan klèb la. Men klèb la, anpil fwa konn pase pou al sou sèn, nou konn pase nan kwizin yo. Pandan m pase nan kwizin nan, epi gon chanm, nou kanpe. M wè pa gen chèz, Bedjine kanpe. M al gade si m jwenn yon chèz pou m met Bedjine chita. Pandan m ap pase, te gen yon ti koridò konsa. Epi m wè yon dam k ap fè yon devosyon sou yon chèz. K ap fè yon devosyon sou yon chèz, l ap fè yon. Wi, men kòman l fè gen aksè a sa? Sa se backstage. Non, li gen aksè la paske li nan son kwizin li ye. Ah, ok. Men mwen wè l ap fè l. Men li gen dwa pou restoran an mache, se pa pou nou. Li nan wout li, m nan wout mwen, sa pa gade m. M just wè l ap fè afè l, te gen zoranj si bagay sa yo, sa pa gade m brother. M just pase m kite l, men l pa wè m. Men, lè l fin a chèz la, kiyès l ap pote l bay daprè ou? Li pote l ba nou? Li pote l bay Bedjine. Bon, mwen m pa t konn anyen, li just rele m, m pa t gentan chita. Li rele m epi lè m ale li di, pa chita sou chèz sa. Li di pa chita sou chèz sa. Men dam nan santi sa, li tou disparèt pou sware a tou. M konn ap repete brother. Lè m repete epi nou fin repete, nou antre nòmal lè n sòti nou pil mouchwa wouj, pil mouchwa nwa mare. Ya men, se sa m konnen lakay granmoun gen lòt jan mizik la di. Nou pa. Dyab pa fè dyab pè? M pa janm di m se dyab. M pa di m se dyab tou non frè mwen. Listen, mwen pa fè moun mal. Men menm jan tou m pa kite moun fè m mal tou. Exactement. Konprann? M pa fè moun mal men m p ap kite moun fè m mal. Fè m tou, yeah. Bon. M panse sa fò n fè yon emisyon espesyal sou li, omwen pou n ta rakonte sa k genyen konsa de misterye nan HMI la. Fò n fè yon emisyon espesyal sou sa. Monchè, e m panse ke si atis yo, anpil atis, si yo pa nan ipokrizi, yo ka detaye l ba ou. E gen k frape, gen jiskaprezan k frape k poko ka sòti, e gen k frape la, k anvi sòti k poko ka sòti, e gen k bay vag nèt. Talè, kòman ou fè konnen? Ou fè leson pou yo, ou fè limyè pou yo? Mwen fè leson pou yo, men m konnen, brother. Ban m di, se sa k fè m di w lakay granmoun gen lòd. Ban m poze yon kesyon. Lè ou gen dwa rive kay yon doktè, li poko menm fè egzamen pou ou, li jije ke tèt fè mal ou genyen an, men sa k ka ba w tèt fè mal la wi. E menm jan tou m ka wè yon moun, m gen dwa ba w yon konsèy, m di bro, ou pa oke non. Rele manman w, rele matant ou. Ok, fò n pa triche, fò n pa pran tan. Non, m pa renmen fè koken. Kiyès ki pi timid? Ok. Kiyès ki pi takinan? Wè kesyon sa genlè nou tou de wi. Ou kouri lonje dwèt sou mwen, w ap fè koken an, lage penalite, mwen pral nan var kanmenm. Nou pral nan var aprè. Kiyès ki pi konn danse? Ok, e kiyès ki pi pèfeksyonis, pa egzanp, ki toujou, waw. Kiyès ki pi pèseveran, ki toujou ap pèsiste? Ok. Kiyès ki pi bon pawolye? Ok, kiyès ki jwenn melodi pi fasil? Ok, nou antann. Kiyès ki pi renmen fache? Oh, e pa vre. Sa e pa vre. Nou tou lè de. Kòman? Kiyès ki wonfle plis? M pa konn si m wonfle. M pa konn, non. M pa konn. Nou pa konnen sa. Ok. Nou pa konnen sa. Non, non, pa gen pwoblèm. Pa, fòk di nou, nou pase, nou pase. Mèsi anpil. Ok. Gen yon sitwayen k rele Baltaza k kraze 400 fwaye. Talè a map fè yon live la m wèl parèt anba live la. Jezi ah mwen te m rele blan m fè blan fon priyè mwen ah. Sot ap fè yon live sou tiktok la m wèl parèt anba live la m tou ale m pa fè anyen ankò. Epi l ap mande priyè. Sa vle di pwomo. O l renmen, li renmen fi ayisyèn. E se konnen Baltaza pa konnen. Chaje Baltaza Ayiti. Men zen. Se videyo k pa fèt. La nan peyi a la gen Baltaza. Gade tenten. Se videyo k pa fèt, ou pa bezwen enkyete w. Ou pa bezwen vin nan ankò ou menm. E kote ou ye? Ou la Yvel? Pa bezwen enkyete w, yon Baltaza 2 ou ye. Ou abitye fè videyo. Baltaza. Mesye Yvenel, yo mèt chanje non w, yo rele w Baltaza. Ou abitye fè videyo. Ou pa bezwen etèn mikwo a, m p ap pale. Ou wè on bon jènjan, depi on fi ba w nimewo telefòn li, si w jènjan ou ka renmen avè l. Ah, ou pa ta believe that? Pase l ba w zòrèy li. La foi vient de ce qu'on en. Ou pa ta, ou pa ta kwè sa. Lapè Bondye avè w. Medam m pral eksplike nou. Nèg la ka ap pale avè w, ou di m pa renmen l non, m ap kite l pale. Epi w wè ou rive on lè, humm, mwen pa renmen l non, men m renmen tande lè l ap pa. 1 a 0. Lapè Bondye avè w. Nèg la kontinye ap pale, mwen pa renmen l non, men l pwòp, li toujou santi 2 a. E de chantè pale. Mayo kite isi mezanmi. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Ou rankontre avèk misye nan aprè midi o Entèl, ou te sou Dèlma? Non, sa k fè sa? O, mwen pran yon sant pafen tankou pafen m konn mete a. 3 a. Ou fè m yon kout po dlo ankò. Obsèvasyon mwen te fè sou kanal Diyite a. Mwen deside pale paske mwen wont anpil pou komite kanal la, ki gaspiye enèji ak kouraj tout Ayisyen konsekan ki te deside kontribiye yon fason oubyen yon lòt pou te bay Abinader yon souflèt marasa. Jodi a, m ap anonse pèp ayisyen an ak dyaspora yo ke kanal la menase pou li disparèt. E sa k pi di an, se Ayisyen menm ki deside livre Kodevi espas kanal la. Lè nou konnen ke Kodevi te konplote avèk Repiblik Dominikèn pou kanpe kanal la. M ap fè apèl avèk tout fo nasyonalis, ajan doub ki t ap defann kanal la. Men kanal la menase! Men lajistis sezi zouti tout moun ki t ap travay sou kanal la pou fè jaden. Yo tout okouran men yo pa di anyen. Yo p ap janm di anyen paske pa gen goumen pou grenn dola ankò. Pou milyon dyaspora depanse pou kanal la. Epi se konsa nou abandone l. Nou tèlman bay pèp la manti, nou pa wè lanati demanti nou atravè eleman dlo a. Dlo a non sèlman kraze l, ou pa wè Jak Sovè blofè sot tonbe men li kase. Se youn nan rezon ki fè mwen te anrejistre nou depi nan kòmansman reyinyon yo, paske mwen te konnen grenn dola ta pral divize nou. Lè yon gwoup elèv lekòl Fò Libète te kotize ansanm pou voye kòb sou kanal la, 70 000 dola, yon gwoup moun pran li yo di pou ferye, gwo dispit pete, anpil lajan fè wout kwochi. Mwen temwen tout gaspiyaj ki t ap fèt anndan komite a. E gen dyaspora mwen te pataje sa yo avè l. Men Wideline te di m, ann fèmen zye sou tout vòl, ann sove kanal la. Gen ki te menm di m si mwen pran laprès, y ap touye mwen. Èske nou te konnen pèp ayisyen? Mwen te goumen anpil pou beny de san pa t fèt sou kanal la. Kanal la nou wè ki rive la jodi a, t ap deja kanpe vye dat. Men se entelijans mwen avèk Manno ak kèk lòt militan ki fè pa t gen yon beny san. Se moun k ap jere gwo kòb yo te planifye l. Se yon fason pou yo te jwenn yon rezon pou manje kòb la. Malgre sa yo manje l kanmenm jiskaske yo livre l bay Codevi jodi a. Èske nou konnen kòb kanal la achte gwo zam fann fwa ki nan men jèn Wanament? Èske nou konnen yo te gen lide gangsterize zòn kanal la yon fason pou yo te manje kòb la pi byen? Èske nou te konnen gen yon gwoup nèg a zam ki te gen 4000 dola US pou te al tire sou kanal la? Èske nou te konnen atak ki te fèt sou direktè bsap la se pou te gen yon masak sou kanal la yon fason pou yo te kanpe l paske yo te atann sa? Yo t ap atann a yon repons bò kote sekirite direktè a. Èske nou te konnen se gras avèk entelijans mwen sa pa rive fèt? Èske nou konnen mwen te alète tout gwo chèf nan depatman an, komisè, direktè, polis, eksetera? Èske nou te konnen gen yon moman ki rive pou mwen pa t mouri sou kanal la? Direktè bsap la te oblije mete mwen direktè yon lekòl pa fòs nan Fòlibète, paske mwen te anpeche yo deplase avèk siman ak fè lannwit. Èske nou te konnen pèp ayisyen, tout siman, fè ak blòk yo te bay kanal la, menm kòb kanal la reyachte yo ankò? Èske nou te konnen tout dola ameriken dyaspora voye pou kanal la, gen moun ki chanje yo nan to pa yo, nan enterè pa yo? Èske nou te konnen pèp ayisyen, kòb kanal sa te kapab fè 30 kanal nòmal ki pi konfòtab pase sa nou wè yo ban nou la a? Mwen mande tout dyaspora. Kanpe voye lajan pou kanal sa a. Si y ap pran yon desizyon antre yo, peye bon jan enjenyè, fini l, afen ke nou pa pran defèt sa devan Dominiken, ke yo fè l. Yo mande malaksè, dyaspora bay li. Yo mande bouwèt, dyaspora bay li. Yo mande motokiltè, dyaspora bay li. Bwa de pa 4, dyaspora bay li. Tout sa yo mande, dyaspora bay li. Èske nou pa wont konnya pou lemonn t ap felisite nou epi se sa nou remèt? Humm nou lèd nou sal. Konnya move lawon apatrid yo chanje estrateji, yo kòmanse manje moun grenn pa grenn yon fason pou entimide moun k ap defann kanal Diyite a. Mwen menm, John Locke, mwen pa gen dwa janm pè defann peyi mwen devan kèlkeswa konze ak trèt nasyonal, ni devan blan, se lanmò oubyen Ayiti. Dyaspora yo dwe pran nòt ke yon gwoup besap ki t ap veye kanal Diyite a fè avègleman volontè pou Codevi rekipere espas kanal la, nan lide pou yo bouche l. Se Codevi yo manje, yo menm t ap fè sikilasyon pou Codevi, menm lè se pa tout. Te toujou gen yon gwoup besap ki kont enterè kanal la, yo te toujou divize nou. Se sa k fè direktè besap la te viktim. Donk pa etone nou, nou konnen nou t ap toujou jwenn sa paske pwoblèm Ayiti se Ayisyen. Batay pa fèt avèk souf kout ni lach, ni moun grangou ki kite lajan ki pa gen okenn valè divin achte pèsonalite yo avèk diyite yo. Revolisyon pa fèt avèk moun lach, moun ki pè mouri pou peyi l. Se sa k fè nou toujou echwe a chak fwa nou vle fè yon batay nan enterè peyi a. Gang, mafyokrasi avèk konze nasyonal yo souvan itilize pwòp Ayisyen pou detwi moun k ap lite pou chanjman anndan peyi a. N ap wè tout moun yo tiye pou chanjman atravè monn lan, se pwòp moun l ap defann yo, yo souvan itilize pou detwi l. Pòv dyab Ayiti pran nan konplo avèk pwòp pitit li. Sèvis sekrè dominiken ap fè tout sa ki posib pou pase kouraj avèk enèji dyaspora yo anba pye. Nou dwe entelijan e rete vijilan. Veye trèt konze yo, batay kanal la poko fini e nou pap bay vag.